bonjou ou bonswa. Sa depan de lè w pral gade videyo sa. Jodi a m pote yon nouvèl zen pou nou sou chanèl Hercule Zen Positif TV a, kote ke nou pral tande. Morvan ki pale de tout moun ki te enplike nan malèz Wendy yo. E l fè konnen Wendy te konnen tout bagay kòman sa te ye. Men, avan n kontinye, si w potko abòne, peze ti bouton subscribe la pou w ka jwenn tout nouvèl zen nou pral lage. Paske se sèl fason sa w ap ka ede nou avanse. Ann swiv kòman sa ye. M wè Wendy son lach. Aprè dosye a fin soti misye kouri moute sou Twitter, misye di mwen e pa mwen ki te pale a nèg Canada non. E m gen nèg ki trè pwòch Wendy medam mesye. Menm nèg ki te konn ap fè Wendy jwe a lepòk, nèg Leyogàn parèy li yo. Anpil nèg yo se fan mwen yo ye tou. Ale di si m di w m ap fè istorisite Wendy, kote l leve, kote l fèt, depi nan, depi ki bò, kiyès ki manman l, kè ni sè l, ki, m bon, m ka ba w tout enfòmasyon de li jiskaprezan kote l ye kounya la. M gen dwa pa fè sa la a lè aktyèl. Tout gwoup zanmi n lè l te Ozantiy, m ka ba w lis non tout gwoup zanmi n, lekòl li te ye. Dayè m te ba nou l deja, kote l te lekòl. M ka fè tout pou nou. Men m pral entrige pou sèl bagay. M pa renmen opòtinist. Lè w se yon opòtinist, ou danjere. Lè w konnen yon bagay ap fè lòt moun mal pase pou avantaj pa w, fò w gen kouraj pou rete pou di, monchè, men jan tèl bagay ye, men jan tèl bagay ye. Lè w konnen jan l ye, ou kenbe l, epi w fè yon seri de lòt menm, yo pran yo, yo kenbe yo sou kè, ou vin yon pa sitwayen, ou vin pa yon gason, jan w dwe gason. Se sa l ye. Wendy konnen sa k rive l la. Sa k te rive l la. Medam, mesye, Wendy se rapè m te konn plis tande e m te plis renmen tou. Depi Ayiti, hein. Paske m te renmen jan misye debake Ayiti san di bonjou epi misye enpoze l kòm yon ti jèn nan figi tout mafya k nan peyi a k pa janm ba l, ki pa janm ba l pase. Misye aranje l talan l, fè l pase nèg yo anba pye, misye mete l nan top level la. Kounye a la ou mèt wè nèg sa yo ap chèche ti entèvyou nan men Wendy. E Wendy dwe imilye yo e l fè l. E m byen kontan tou. Menm si nèg yo tou, yo lejitim tou wi paske kit ou kit ou Carel Pèd, kit ou Guy Wewe, nèg yo nan radyo lontan la, nèg yo tou, kit ou vle l kit ou pa vle l, nèg sa yo se nèg sa yo, yo rekonèt e yo fè non yo tou. Kèlkepa, nèg yo santi yo gon ego tou kèlkepa. M pa ka Carel Pèd, m pa ka Guy Wewe, epi pou m bezwen Wendy pou l pa vin pale avè m. Kèlke pa nèg yo lejitim pou yo fè sa a tou wi. Èske w wè? Paske nèg yo se de nèg ki se ikon nan radyo nan sa y ap fè a. Èske w konprann? Se atis sa y ap fè a yo ye tou. Èske w konprann? Ou pa ka bay pwoblèm pou sa a tou non. Tout nèg yo lejitim nan liy pa yo wi. Wendy gen dwa di nèg sa yo t ap bare m alepòk kounye a m vin nan nivo. M p ap bay nèg entèvyou. Ke m dakò a 100 pou 100. Men sa k te fè m fanatik misye plis. Èske w konprann? Men, medam, mesye, nèg Fantom yo, alepòk, ki rele Tapajè, yo te toujou ap bare yon konplo pou misye. Yon seri de ti vagabon, men ki prèske menm jan a nèg Foumi yo kounye a, nèg Wendy yo. E te nan nivo sa Tapajè a te ye. Jan nou wè nèg Foumi, moun fou yo, ye pou Roody alè aktyèl. Se te konsa Tapajè te ye pou Fantom alepòk. Nèg Tapajè sa yo se veye kote Wendy ap jwe pou yo kraze l si yo menm ka bat Wendy. Wendy vin renmen ak ti dam ki rele Chichi a. Chichi li menm, matant li ki se manbo, ki se k ap travay pou chèf gang ki rele Krisla ki nan tèt lame bwa a, yo mande sekirite pou towo sa k rele Wendy a. E Wendy ap fete anivèsè l anndan Leyogàn. Kiyès ki bay Wendy sekirite? Se chèf gang Krisla sa an pèsòn avèk polisye e chèf gang Kaido, Sony, plis lòt bandi ki nan baz li yo. E non bandi sa yo, fò m mete yo pou nou. Yo rele Janèl alyas Mafya, Palèmo, e dwòl ti frè Krisla alyas Ti Myèl, Sony Kaido polisye, Ti Babout avèk Fèt Vini. Se tout chèf gang sa yo ki te akonpanye Wendy pou anivèsè Wendy a Leyogàn, lè sa Chichi te prezan. E dayè se jou sa menm m kwè y ap fè prezantasyon, w ap konnen se mennaj li. Chèf gang sa yo prezan lè anivèsè Wendy sa a anndan lakou Leyogàn. Sou yon sèl bagay, nèg tapajè yo k t ap veye pou yo kraze Wendy. Epi chèf gang Krisla bay Wendy sekirite. Li di sa pa ka fèt e pwogram nan ap pase. Se pou sa chèf gang Krisla, yon lè m te pase voice sa, chèf gang Krisla te di m ke Wendy konn manje twalèt si Wendy pa di l kisa l fè pou li. M te pase voice sa yon lè nan emisyon m. Hein? Paske, medam, mesye, Wendy achte machin li. Wendy achte tè avèk Chichi. Yo vin fè Wendy sa yo fè l la. Ti dam nan pran tout lajan ki te sou kont li menm avèk avèk Wendy, li transfere l sou kont pèsonèl pa l. An palan de ti dam ki rele Jiji a. Èske e li k fè l ak konsyans li? Nou pa konnen. Èske se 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 di e moun ki pwòch li, paran l yo do di l fè sa? Nou pa konnen. Men l pran tè ke yo gen ansanm. Misye tou, e li k bay sa vag, li te ka pran avoka pou l di l li menm l ap defann jiskaske yo ba l mwatye oubyen remèt li nan lajan l te bay, tèl bagay. Men yo te gen kont bankè ansanm medam mesye, misye avèk Chichi. E tout kontra misye te genyen, yo te gentan peye l tout kòb yo sou kont yo. Pandan y ap boukannen, pandan yo manke boukannen misye a, misye nan vye rigòl, ap bwè vye dlo, ap ap trennen atè tankou vye moun fou, e ti lè bagay misye yo prè, yo manke fin a misye. Lè sa, medam mesye, atis ki rele Trouble Boy la ap rele Wendy sou telefòn, telefòn nan nan men Chichi. Yo pa bay misye repons. Yo deplase avèk misye. Yo pa konn kot yo mete l. Ce même Trouble Boy dont je vous parle, mesdames, messieurs, ansyen zanmi misye, Se misye k fè kontak aletranje. Li rele pwomotè ki te ki zanmi Wendy k abitye fè Wendy vwayaje al jwe. Li di l frè a gen pwoblèm. Si frè a pa ka pati, fon jan fè sa n konnen pou n fè l kite peyi a. Si nou pa fè l kite peyi a, l ap mouri. Pi fò kontak de moun ki pwòch Roody, se patnè sa k rele Trouble Boy la ki mennen yo. Pou Roody ka pou patnè sa e Wendy ka kite peyi a. Men Wendy pa konn bagay sa yo. Men aprè l vin konnen yo. Patnè k rele Trouble Boy la rele moun ki pwòch misye Santo Domingo. Li di l ap rele misye sou telefòn li, telefòn nan men madanm ni. L ap yo pa vle yo pa vle pran apèl. Misye pase nan tout anviwònman pa pwomotè ki konn abitye fè misye jwe pou di ba yo konsèy pou di yo ke si yo si yo pa menm ka desann vin pran misye yo menm pou yo vwayaje ak misye. Bon gen pwomotè misye mande malgre misye malad fè pòz se se jwe lap vin jwe pou yo ka retirel nan peyi a nan men anba grif moun yo wi. Medam mesye kisa ki gen mennaj misye alepòk chichi renmen avèk towo sa ki miltimilyonè chèf gang ki rele krisla an menm tan la egare sa Wendy avèl an menm tan li pa menm ka dekouvri sa yo yo lolo misye yo lalal. Sa vle di, misye sou kontwòl dè kontwòl. Li pa menm rann kont. Y ap, nèg ki, ki chèf sekirite w la, se mennaj, se, se mennaj mennaj ou. Ou pa konn bagay sa yo. Finalman misye, yo chape poul lage misye èpòt. Krisla pa t vle misye vwayaje. Rezon, nou pa konnen. 2 èpòt etan, Krisla fè 2 tantativ pou l fè nèg pran misye nan èpòt la. Si misye pa di sa, se paske misye lach. Misye a zye misye, li wè nèg ki abitye ba l sekirite pou Kris la, lè l fin janbe, li voye zye li wè nèg yo anndan èpòt la. La nan èpòt Toussaint Louverture. Men lè w vin konnen, sa fè m m gen dezapresyasyon pou misye paske l manke gason lach. Lè w vin konnen se e chichi k fò tout bagay sa yo. Menm machin ou, m pa konn sa yo fè avè l kounya. Tè w, ou t achte avè l, ou byen lese l ba li. Tout kòb ki te sou kont ou, yo pran l e mete sou kont pèsonèl li. Ou konnen ni de prè, ni de lwen, ni Baky, ni lòt zanmi w nan, yo pa gen anyen a wè ak maladi w. Kounye a w pran pretèks nèg yo pa t voye, nèg yo pa t voye mesaj di w kòman w te ye. Kounye a moutre moun yo telefòn ou te genyen lè w te Ayiti pou yo wè si yo pa voye l. Telefòn ou nan men Chichi. Èske w te jwenn telefòn sa pou w te pati? Ou rete w fon silans, ou pa janm pale. Nèg yo tou yo gon karyè yap fè kòm atis. Anvan pou atis ayisyen ou pase anpil mizè. Lè ke ou tout moun konnen e yo kap fè w mal yo vin pran yo tankou dyab. Son gason ye wap jis kanpe tankou gason ou se Wendy ou pa lach wap kanpe pou di ke men jan bagay la ye pou tout moun pa nan konfizyon. Lè w kite l konsa tout moun ap pran senpati, oh mwen m se chinwa, yo te manke touye w, m se chinwa m kanpe avè w. Epi yap kraze karyè lòt yo. Ki pou ki pou kisa? E gason ye, fò di ke ou pa gen pwoblèm a pyès nèg sa yo, ou pa nan team ankò, men nèg sa yo pa gen anyen a wè a sa k te rive w kòm maladi a. Ou pa janm di sa. E konsa gason pale wi. Nèg yo gon karyè tou pou yo fè, e pa nan masisi pou yo ale pou yo jwe la. Fò yo, yo, lè w gen John Colem Morvan, ki John Colem Morvan? Ou wè vye fanatik ap antre sou paj Instagram mwen, sou Facebook mwen, ap vin joure m pou Wendy. Ap vin joure m pou Wendy. Kisa m gen a Wendy? E pa fanatik li m te ye? Kòm ti jèn? Men m gen dwa, fanatik la pa vle di pou son vye moun fou non. Fanatik la pa vle di pou son vye bozè, tankou lè w fin bòz ou ka menm kouche sò non. E pa sa fanatik la vle di tankou yon pakèt vye moun fou, yon pakèt vye foumi sans ki pa menm siwo pou yo bwè non, ki fou non. Ou konprann? Lè w se yon vrè fanatik fòk w pran rekil pou reflechi. Ou pap janm wè Wendy gen bon fanatik ki pou ap vin fè grimas n ap fè yo, ap fè moun menas, ap joure lòt atis, tèl bagay. Nou pap janm wè sa yo. Èske w konprann? Kisa nou ye nou menm? Kisa nou ye? Nou se senp fanatik, anpil nan nou dèyè chire. Kisa nou ye? Anyen nou pa ye. Nou kreye yon fo bagay chinwa, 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 chinwa nan bagay pou n ap joure. Hein? Pou n ap joure e, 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 tout jèn gason, jèn fanm pou granmesi. Ou konn mizè Trouble Boy pase anvan l atis? Ou konn mizè Baky pase avan nèg sa yo atis tou? Ou konn mizè Wendy pase avan l atis? Yo jwenn anpil moun bare yo wi. Men lè yo soti pou yo soti tèt yo, nou vin sèvi avèk yon fo bagay ki pa menm kanpe sou anyen. Se yon kesyon de maladi Wendy pou n gade si n ka kraze karyè lòt ti jèn yo. E Wendy kòm jèn gason ki konn sa k pase l, li pa gen kouraj, li pa gen kilo, li pa gen testikil nan fès li pou l di men sa k te pase m nan, men sa l ye pèp la, epi kanpe dèyè l. Ou konn sa k pase w. Ou konn sa k pase w. Èske w konprann? Ou konn sa k pase w. Di pèp la men sa k pase a. E sa k pase a se egzakteman sa nou di a wi. E misye pa ka demanti l non. E pou konn sa k lèd la medam mesye. Misye pale a moun. Misye pale ak moun. Men menm jan w pale ak moun nan, gen kouraj tou pou vin live pou dedwane, gen kouraj pou vin live pou dedwane e Trouble Boy, pou dedwane e lòt patnè a tou. Mwen menm m pa konn, m pa konn nèg yo non mwen menm, lè ou wè m ap pale la, ni Wendy, ni Trouble Boy la, ni lòt la, Baky a. M pa konnen yo, men se 2 jèn menm jan a tout moun. M regrèt m pa wè tout nèg sa yo milyonè wi mwen menm. Vye kòda black rete la poul gen pil milyon sa yo la pou Wendy pa gen milyon yo. Yon seri de vye nèg fou lèzetazini damerik pa m pa menm wè nèg sa yo gen bèl vwa menm chita la pil vye dan lò nèg sa yo gen pil milyon sa yo kòm ti black la epi m gen pil talan sa yo la e lè tchòbo lè baky menm vye rapè fou a ki nan baz pilat la k rele fantom nan. Hein? Pou m pa jwenn nèg sa yo miltimiliyonè la, medam mesye, pandan 10 zan karyè, li pa bon. E pa sa m ta renmen wè. Èske w konprann? Men lè n kreye yon fo deba pou n kraze karyè lòt, li pa bon. Nou gen plen mwayen pou n kenbe atis nou, Wendy, pou n voye l moute, se achte albòm li yo, al achte tout albòm yo, nou tout, si nou se bon chinwa, al moute, achte tout albòm Wendy yo, fè l miltimilyonè nan yon mwa. Men pa kraze karyè lòt 2 ti jèn yo tou. E sa e konsa moun fonksyone, se konsa moun viv.